mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Tit lan se kilè yon moun renmen w tout bon. Bon, avan n pale de videyo sa, n ap abòne a chanèl la, ban m yon like e kite yon kòmantè pou mwen pou m ka amelyore travay lan plis. E si nou gen kèk ti bagay k ap domine nou, nou ka kite kòmantè pou mwen, m ap fè ti bout videyo pou nou pou m pote konsèy pou nou, paske mwen la pou m pote ti konsèy pou m fè kè nou kontan. Ok, jan m te di nou an, videyo jodi an se kilè yon moun renmen nou tout bon vre. Nan yon relasyon, gen plizyè aspè, men n ap devlope kèk paske nou gen dwa manke tan pou n fè tout aspè yo. Imajine w ou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun. W ap fè sakrifis, w ap bay paran w manti, w ap fè yon seri de gwo bagay, epi pi devan se moun sa ki pral lache w. N ap pale de sa. Ou nan yon relasyon ansanm avèk moun nan, w ap bay paran w manti, w ap mete inifòm sou ou epi w ap mete rad nan valiz ou pou w al jwenn moun sa, nou pral nan pwogram, w ap rantre ta lakay ou, w ap fè yon seri de gwo sakrifis ke menm paran w vin arive pèdi kontwòl ou. Mwen panse si moun sa te renmen w tout bon, se pa se jan de sakrifis ou t ap fè pou li. Mwen panse premye bagay, moun nan renmen w, li pale avè w, aprè sa, ou reflechi byen kòman pou mete paran w okouran de relasyon sa avan menm ke nou vin pran yon seri de desizyon ki ka pote malè. Pa egzanp, nan yon relasyon nou ka tonbe ansent, gon pakèt malè nan relasyon. Pandan w pral jwenn nèg sa w ka viktim, ka gen yon pwoblèm, yon aksidan, peyi a deja tèt anba, ou ka pran yon bal sanzatann, sa w tande paran w pa t menm konn kote w t ale, bòf, ou pral nan pwogram, ou viktim, avè mennaj. Yon mennaj ke swadizan yo pa t janm rekonèt. Ok timoun, lè yon moun renmen nou tout bon, gen de sakrifis li p ap kite nou fè pou li. Si moun sa renmen w tout bon, li p ap asepte w bay paran w manti. Li p ap asepte pou w ap al nan pwogram tout lasent jounen. Li p ap asepte pou w ap fè yon seri de gwo bagay ke ou pa ta menm sipoze fè. Moun sa ap ba w konsèy, l ap pale avè w. E moun sa menm ap di w, entèl, etan done ke m renmen w, nou nan yon relasyon, m pral kot paran w pou n mete l okouran de relasyon an, kit yo dakò, kit yo pa dakò, men mwen menm mwen renmen w tout bon pou nou ka konn kisa pou n fè nan relasyon sa. Ok. Si w ansanm avèk yon moun, ou nan relasyon ansanm avèk yon moun, moun sa pa janm pale ansanm avè w, li pa janm ba w konsèy, li pa janm di w pou w gen de seri jan w ap reyaji lakay ou, pou w reyaji konsa, pase manman w, papa w, ou dwe respekte yo, ou pa dwe nan ba manti pou w ap fè yon seri de sakrifis pou w vin jwenn mwen. Moun sa pa renmen w tout bon. Moun sa pa renmen w tout bon. Epi, yon lòt pwen ke m te vle devlope avè nou ankò tou, se lè nou kwaze mennaj nou k ap pale ansanm avèk yon moun. Gen fi ki trè stipid nan sans sa. Yo wè mennaj yo ap pale avèk yon fi, yo gentan eksite, humm. Yo move, yo boude. Yo pa rize konn si fi sa se kouzin, si fi sa se matant, si fi sa se yon ami danfans, si fi sa se yon zanmi nan lekòl, pe enpòt, yon kòlèg de travay, yo pa bezwen konnen lè yo gade yo. Entèl, ou pa pale avè m. Oh, ou te gentan gen fanm ou, w ap bagay ak fanm ou, lè fini. Men non, timoun, se pa konsa pou nou reyaji. M panse nan relasyon k nòmal lan, si w ta kwaze mennaj ou nan yon pozisyon ansanm avèk yon moun, l ap pale, se pa, san savwa ke se pa sou kabann ou jwenn li, paske se yon tèl pozisyon konsa ki ase dwòl, san savwa ke se pa sou kabann ou jwenn li, ou kwaze mennaj ou k ap pale ansanm avèk yon moun, kisa w ap di? Cheri, ou gen yon eksplikasyon pou ban mwen wi. E moun sa? Fanmi ou, sa l ye pou ou? Zanmi, yon ansyen kòlèg? W ap bay, w ap pale saj, w ap pase, w ap, okontrè, w ap, e lè sa w vin pi saj, w ap karese moun nan, sa moun sa ye pou ou? Yon zanmi, bay, epi lè sa nèg lan menm ap mete w alèz pou l di w, a cheri, se te yon zanmi, se te yon ansyen kondisip, pa t gen anyen ki t ap di, nou te jis wè epi nou t ap pale. Men fi konn fè yon pakèt stipidite avan ke yo vin aprann ke se yon erè y ap fè lè yo wè mennaj yo ap pale a yon moun, non, se pa sa ditou ki yon relasyon. Epi tou, gen fi, lè yo nan relasyon ansanm avèk yon nèg, nèg ki renmen w tout bon an, li p ap kite w pou l ap manke w respè tout lasent jounen. Jodi an la ou gade sou WhatsApp li, l afiche yon fi, bebe, demen w wè l afiche yon lòt, aprè demen w wè l afiche yon lòt. Men non! Epi on jou l pa janm met foto w. On jou l pa janm pale de ou. Li la pou l pale de ou sèlman nan prive, sèlman nan teksto. Cheri, fò w vin jwenn mwen jodi a wi, fò w fè on fason pou soti lakay ou pou w vin jwenn mwen. Bagay, nou pral pase yon bout moman ansanm manmi. Bagay. Poutan, nan stati l, moun sa pa janm pale de ou, sou Facebook, moun sa pa janm pale de ou, an piblik, moun sa pa janm kanpe pou l di wi, entèl se mennaj mwen, epi ou menm w ap fè yon seri de sakrifis, w ap bay paran w manti, w ap pran moto an kachèt, w ap mete rad nan valiz ou, w ap sòti a inifòm, di w pral lekòl, w ap fè yon seri de gwo sakrifis pou w al jwenn moun sa, sanzave ke moun sa pa respekte w li menm. Moun sa ou ta kwaze l ap pale yon lòt fi, oh cheri sa k pase, humm entèl, kòman fi sa fè soumoun konsa, pou wè m ap pale avèk yon moun ou pa menm konn kiyès, ou gentan ap kouri vin bagay, men non, ou wè foto li mennaj ou mete foto yon moun sou stati l, ou oh cheri sa k pase, oh nan kisa w ap antre la, kote sa regade w, m mete yon moun sou stati m, mete yon moun sou stati m, men non se pa relasyon an sa cheri, lè w gen yon mennaj li sipoze dwe w respè. Moun ki renmen w lan, li pap pran nenpòt moun met anfas ou. Moun ki renmen w lan, w ap tankou se yon idòl. L ap ba w tan, l ap ba w love. Bon, e sa k pi di nan yon relasyon? Ou renmen ansanm avèk moun nan, lè l ap koze avè w, ou bebe m pale w. S'il le faut, l ap fè chak jou, l ap koutize w. Ti cheri ban m nimewo telefòn ou non. Lè l gen nimewo telefòn ou, li se premye moun k ap rele w. Manmi, ou leve, ou manje, ou bwè, kòman w ye? Dezyèm moun k ap, bonjou, ou te byen dòmi, ou te byen leve? E l se dènye moun k ap di w bòn nwi. Premye moun k ap di w bòn nwi, baby. E lè w fin renmen ansanm avè l, li fin manje, li fin goute w, sa w tande a, telefòn sone. Ou mèt te kite 90 mesaj, li gade. Fi sa pa janm pa nwi m. Ou rele l, lè w resi rele l, lè w rele l pran telefòn nan. M pa gen tan, cheri m okipe, m pa gen tan. Li vin pa gen tan, li vin pi rar ke Jovenel, ou vin pa ka wè l. Li vin montre w ke l pa pou ou ankò. Sa vle di se tout prekosyon sa yo pou n fè. E konsèy m te ka pote pou nou, bagay ki ap kraze nou de nos jours, ki ap fè ke jèn fi kounye a, yo ap pase mennaj ki p ap bon pou yo, y ap sal imaj yo ki p ap bon pou yo, yo pa gen okenn diyite, yo pa gen okenn pèsonalite, Se renmen avan lè yo. Lè nou renmen, nou pa gen laj, nou pa gen matirite, nou pa konn kisa nou vle vrèman. E sèl erè n ap fè, sèl tenten. Jenn gason pral wè nou an flèch, ti bouda nou byen gwo, n ap byen vini, nou fèk ap demwazèl, n ap debite nan demwazèl nou, nou se, ou nou zuzu. E lè sa tout jenn gason ap dèyè w. E aprè, lè w wè yo fin pran w, lè w gade w pa ka pase nan zòn lakay ou menm, zòn lakay ou lè w fèt, lè w grandi, w pa ti fi sa, nou kase l deja, nou manje l deja. Kounye a, lè pou ta vin gen tan pou fè yon relasyon serye, pou yon moun serye ta vin sou ou, tou sa w tande, yo gentan lage giyon sou ou. Tout move chans, tout malediksyon sa yo gentan tonbe sou ou. Sa k pase, ou fè yon seri bagay avan lè, men si w te tann, w al lekòl, ou tèmine etid ou, ou met yon bagay nan tèt ou, aprè sa, ou vin rankontre avèk moun ki nan nivo, ki ran w, w ap fè yon seri de frekantasyon. Alò, m pa di nou pa ka renmen a nenpòt moun non, ok, nou vin renmen avèk yon moun ki gen respè pou nou, ki konn sa k rele lanmou, lè sa n ap pataje lanmou, pi devan ka vin gen ansent, epi nou gen yon bèl fiti, nou panse yon bèl fiti ansanm avèk moun sa, men 12 an, 13 an, 14 an, n ap renmen, kounye a timoun 12 an, ou tande, ou, y ap mete sou stati yo, oh, m selibatè. Aprè sa demen si Dye vle w tande, wouch, Beya, bebe, mon amour, ou se tout sa m posede. Aprè lòt jou w tande, humm, selibatè sou stati yo, Facebook, m seliba, humm, pa gen moun nan vi m. Poutan, poukisa? Poukisa? Nou chak tout pen gen fwomaj yo, pa okipe moun. Nou tout gen moun pa nou an, nou tout gen moun pou ki fè vi nou ansanm avè nou an. Pa ansanm avèk moun k ap manke nou respè, pa ansanm avèk moun k ap fè nou bay paran nou manti, k ap fè nou kite lekòl nou pou n al jwenn yo. Pa fè sakrifis sa yo pou moun sa yo. Moun sa yo pa renmen nou tout bon. Si moun sa yo te renmen nou, yo t ap vin kot paran nou, yo t ap di m renmen pitit nou an, m vle fè yon bagay serye ansanm avè l, alò m ansanm avè l. Kounye a lè nou sòti, paran nou t ap konnen nou sòti avèk moun sa, manman nou t ap pa t gen pou l te enkyete, men l pa wè nou pral mande vwazinaj pou nou. Poukwa nou fè sakrifis pou moun sa yo? Poukwa nou fè sakrifis pou moun sa yo? Ou konn lè n ap fè yon seri de bagay sal, n ap antre ta lakay nou, n ap vole mi, nou pral nan pwogram, nou renmen pwogram, nèg la ap trete nou kòm fanm pwogram. Pi devan lè l jwenn yon moun, yon timoun poze, timoun de fanmi, ou tande l pral di w, wi, sa se madanm pa m nan, sa se fanm pa m nan. Gason pa renmen fi ki twò anlè, nou mèt wè nèg lan t avè nou, gason pa vle bagay sa yo. Se pou nou montre nou gen respè pou tèt nou, pou paran nou, pou lakay nou. Epi kounya nèg la pral gen respè pou nou. Men si nou konpòte nou an avadra, nèg la ap trete nou de avadra, padon pou ekspresyon. Vle di se pou nou chanje vi nou, chanje mod de vi nou, chanje mantalite, chanje laj n ap renmen kounya. Se pa laj sa pou nou t ap renmen, pou n ap fè yon seri de move chwa, pou n ap ansanm avèk moun ke nou pa ta dwe ye. Bagay sa yo pa pou nou. Reflechi, al lekòl, panse, rete lekòl pou nou ka sòti yon moun demen. Se pa fè salte, fè tenten, pi devan nou pral ansent avan lè. Epi sa w tande nou pa reyisi vi nou. Kounye a yo pral di, oh, Jovenel. Se pa fòt Jovenel cheri, se erè w fè. Chak moun gen vi pa yo. Vi ap mennen nou chak nan direksyon ke nou dwe ale. Men imedyatman w fè konsa, vi a ale kite w, li kite w al nan echèk la. Vle di se pou nou panse. Mete bagay nan tèt nou, panse. Pa kite zanmi, pa kite mennaj fè n ap fè yon seri de bagay ke nou pa t dwe fè. Lè nou fè yon tenten timoun, paran nou enkyete pou nou, se pa sa l te vle, men e nou k fè l wi, e pa paran nou k fè l non. Paran nou tou, pi devan, e nou k pral konn gou lavi a, e nou k pral mòde lepous nou, e nou k pral di si m te konnen, m t ap koute paran m, m t ap ret lekòl. Sa fè manman nou mal vre, men lavi kontinye, nou k ap peye chèk nou. Tout moun gen vi pa nou. Ah, timoun yo gentan nève m la wi. Ok, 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 si nou bezwen plis konsèy toujou, nou bezwen tande plis bagay toujou, n ap jis abòne a chanèl la, ban m yon like, epi.